Nou toujou nan la savann, sa se Tikòk, kote nou vini pou nou fè ti pale ansanm avèk moun yo pa rapò a tranbleman de tè ki te pase 14 out 2021 an. Nou pran ti doleyans nan men moun yo ki ap plenyen otorite yo pa janm rive kote yo ye a omwen pou yo ede yo, pou yo fè yo jwenn èd pa rapò a tout sa k ap vini. E yo menm tou yo se gwo viktim. Nou konnen yo te deja viktim pa rapò a neglijans e mepri ke yo genyen nan sosyete a. Jan y ap di nou, zòn nan savann nan se zòn yo pi neglije. E nou konnen aprè tranbleman de tè sa a, yo plis viktim ankò, ti kay yo te genyen tonbe, nou konn sa, men otorite yo pa janm fè chwa pou yo pase la pou nou fè ti pale ansanm avèk yo. Nou wè nou genyen 2 fanmi la, lè nou di 2 fanmi, nou wè chak moun yo ak yon pitit, si chak moun yo ak yon pitit, se 2 fanmi ki ansanm. Kote moun yo ap kale ti pistach yo la, e yo te vle fè yon ti pale ansanm avèk nou sou Tele Pam pou yo ban nou ti eksplikasyon kòman yo te santi yo lè tranbleman de tè la e pou jodi a kòman moral yo ye. Kòman nou ye? Ann fè yon ti pale ansanm sou Tele Pam, kòman nou te santi nou jou ki te samdi a lè tranbleman de tè la, e jodi a kòman nou santi nou pa rapò a sipò otorite yo pote pou nou? Bon, bagay yo pa bon pou nou menm. Paske wè mwen menm ki rete la, e pa la m rete. Kay mwen se pa dèyè, men kay la fele fele, atè kòm anlè, mwen vin la. Mwen vin mande yon desant la, m rete la, e pa la m rete. Men pandan se tan maten an la yo te pase la y ap bay kat, yon fwa m pa rete nan bout bò isit la, mwen menm mwen pa ladan. Yo pa ban mwen, e m gen 4 timoun, kay mwen kraze, m vin pran la desant kay yon moun. Y ap bay prela, y ap bay bagay. Mwen menm, yon moun mwen ye tou, m ta sipoze jwenn ladan. Yon fwa ke m pa nan zòn sa, e dèyè m rete, e dèyè m rete mwen menm, moun sa yo devan ke yo jwenn, mwen menm, nou menm ki pa nan kolòn nan, nou pa jwenn. Men m konnen bagay pa t ap sèvi konsa, paske Leta li menm, li manman m, li manman m, li papa m, li papa nou tout. Li ta sipoze ede nou tout. Mwen menm m ap rive pa dèyè, dèyè sa la. Sa vle di lè w fè ti abri? Men m fè ti abri la paske kay la fele anpil, son beton li ye, m pa vle rantre anndan. Dakò, e madanm ou? E kòmsi se aprè de mwen menm ki fè jounen jodi a kay yo ka rive la. Mwen menm, mwen se. Mwen la, m gen 3 timoun. Kay mwen te lòt bò a, depi lè evènman te pase, yo te kraze ti kay nou. Se ti tant nou te fè, yo te kraze li. Kounye a, m vin alèz a yon dam, m konn fè ti lesiv pou li. Kounye a, li vin planifye m, li mete m la. Men mete m, li mete m la, vin ti kay nou vin kraze. E pa yon mwayen m ko gen pou m peye kay la. Paske m rete la, m ap brase avèk ti bagay pistach griye sa nan men m pou jiskaske pou m ka brase, pou m ka ba l lajan. Yè l vin kote m, li di m konsa li wè m pran moun mete nan kay la, si ke m poko ka jwenn lajan pou m ba li, m ap ba l kale pou l anfème l. Men m pa wè kisa pou m fè, m pa gen prela nan men nou. Nou pa gen anyen nan men nou, tou senpleman nou wè y ap bay èd, èd y ap bay la, yo pa janm ka rive sou nou. Konn rive sou nou, yo di nou pa peye, nou pa gen, nou bloke. Bon, nou menm e moun Bomon nou ye. Kay nou Bomon kraze, nou ta pati n al Bomon. Lè nou rive Bomon, kay nou kraze pi rèd. Nou poko jwenn ankenn moun ki ta bay èd Bomon. Si yo ta pou bay yon bagay Bomon, e pa fasil paske nou ki ta abitye nan ri lokal la, e pa fasil nou menm n ap jwenn li. Kote nou ye a, e la pou nou panse nou ta jwenn yon bagay. Men avèk konbyen timoun nan men nou, chak apremidi n ap dòmi nan teren, nou pa ka dòmi anndan kay. Kounye a la, medam nan di m pou m degaje pou m bay kay li, pou n anfème. Si nou te gen mwayen nan men nou, nou ta anfème l. Sa vle di kote w ye la se anfème w anfème? N anfème, men nou poko peye. Men w ap viv avèk mari w? M ap viv ak mari, timoun, kounye a dam sa. Li menm li gen 4 timoun, avèk 4 timoun yo la. Avèk 4 timoun. 4, ou gen 3 fè 7, plis mari w 3, sa vle di e la w ye tou? Mesye avèk li rete pa dèyè a la. Dakò. Ben kisa nou swete pou otorite yo fè pou nou? Monchè, sa nou ta swete pou yo ta fè pou nou, kèlkeswa dèvè bagay ki ta separe depi nan bout blòk savann nan vini, nou pa p jwenn ladan. Èske nou ta swete yon kamyon vin la menm pou nou separe bagay pou nou pa deplase al pran l nan vil la? Nou te kontan. Li te bon pou nou, li te bon pou nou, li re bon pou nou ankò. Kèlkeswa wadèvè moun ki fè ke nenpòt yo vini, yo pran non nou, yo vire, yo di konsa n ap jwenn òganis bagay pou nou patize, yo pran nou, anyen serye nou pa jwenn. Lè yo resi gade maten an la, yon bagay vin separe la, fas pou fas ansanm avèk nou. E pa kolòn yo pran. Kòman w rele? Non pa w se? M rele, mwen menm m rele Emmanuela Saintil. Emmanuela Saintil. Se mari w k ap kale pistach la? E direktè, m pa konnen, w ap fè yon ti pale avè m, kòm m konn fi yo plis renmen pale, m konn doulè a se sou tèt ou li ye. Tout sa y ap plenyen la, m konnen se sou tèt ou chaj la ye. Se kòman w santi chay sa la menm? E menm fason an, patwon. E menm jan, menm jan. Ok, sa vle di, ou ta swete ou menm pou otorite yo vini an èd, men, e aktivite pa w, ki sa w konn fè? Kòm aktivite? M pa konn djòb dirèkteman non, paske depi kote m ka fè 50 goud mwen, m ka fè. Toutafè. Men sa vle di nou pa jwenn okenn moun, majistra, de kazèk, zòn delege, yo pa pase. Ditou, ditou, ditou. E kote w ye la, y anfèmen w anfèmen, se sa? Tèt chaje. Fè m rive sou nou. Enben, ok, men ki mesaj nou gen pou otorite yo? Monchè, mesaj nou ta gen pou otorite yo, paske nou menm, Nou pa gen kote pou nou dòmi, nou pa gen tant, ki jounen jodi a, nou pa gen okenn kredi, nou pa gen ankenn moun k ap fè okenn aktivite pou nou. Moun ou wè ta pouse tèt li an tèt li, di l ap fè yon bagay pou nou, an eseye l pa janm rive sou nou. Menm de lè l te rive, li konn rive sou patizan pou l ta separe kolonn li ki pran l. Nou menm nou pa janm patisipe ladan l. Mwen menm m ap pase mizè. L ak yon bòl sou tèt li, m ak yon bòl sou tèt mwen, pou nou pase mizè, pou nou fè 50 goud nan lari Okay pou nou manje. Gen de jou nou gen dwa griye ti pistach la nan lari, nou pa vann li. Nou tounen avè l. Leswa nou gen dwa vin ti grenn pistach nou voye nan bouch nou, nou dòmi. Mwen dakò, mèsi. Tele pa mwen, mèsi.